Bonjou, kijan nou ye? Mwen envite nou abòne avèk channel YouTube sa ki rele 3 Reken. Nèg sa yo fenk lage yon videyo la ki vrèman enteresan. Mwen envite w al gade videyo a e peze ti klòch la e toujou rete konekte ansanm avèk yo pou chak lè yo lage yon videyo. Sa kap fèt frèm? Ah poze, poze baz. Ah sot la, ou sot mò byen fre la, kote w sot la? Ah monchè, m chèk m sot dèyè la papa. Chèk wi? Ah yo resipe yo atò. Avan avan 6 mwa Salè la toujou la zanmi. Yo pa peye nou fasil monchè. Pa souzestime nou mon. M pa souzestime nou, m konnen yo pa peye fasil. Monchè, m wè wap woule gwo machin menn. Non, bon machin nan e pou vann wi menn, ou wè. A vann mete li menn. Ah, m ka pran sa nan men w wi menn. Wap pran l? Vann chè wi papa. Konbyen kòb? M pa konn kòb sot touche a ka achte l. Kòm e zanmi m ou ye, si w ban m yon moso m te ka ba ou l. E pwomosyon m pral pran monchè. Pwomosyon? Bon bagay menn. M kontan wè w papa. Mwen menm tou wi menn. Sa k gen de nouvo menn? Sa k gen de nouvo pwoblèm. Gen de sezisman m poko ba w. Gen de bagay m poko di w. Kòman sa menn? Franchman m vin rive nan moman la m pa ka konprann sa k ap pase avè m. Oh. Yon gwo sezisman m fè avan yè patnè m. Kwè m te di kon m t ap bay Manou presyon bagay de afè gradyasyon an men. Te di m pa ba l kòb la. Aprè m vin pran konsyans. M sipoze ba l kòb la, lè m rele l pou m ba l kòb la, li fè m konnen Mikey gentan ba l kòb la. Mikey? Mikey gentan ba l kòb la e menm a gradye. Avan e gade gade m wè l antre avèk rad sou li. L al gradye m pa t menm konnen. Felisitasyon pou li. Sonje. M byen kontan l gradye. Gon lòt bagay ankò. L al gradye, men m pa konn sa k pase non. Li genlè gon pwoblèm a Mikey. Pwoblèm? Pase demwazèl zanmi l lan, sa k alèz avè m nan. E kòman l rele ankò? Ti pitit ou te moutre m nan? Wi. Se fi wouj la. Kounya la, li rele m, li di m ke e pa m pa vin nan gradyasyon Manou an. Lè m di m pa t konn si Manou ap gradye, li di menm mennaj li tou l pa wè l. Sa vle di sèl Manou k al gradye. Li pa di okenn moun sa? Li vin parèt byen wot lekòl la, li pa gen yon fanmi k parèt pou li. An ou pa t ale? M pa t konnen menn. M pa t konnen. Ou konnen m t ap ba l presyon. Kounya lè m vin rele l, kounya m vin pale avè l, m di konsa, menn, kòmsi bagay pou l di m kilè gradyasyon, m ap ba l kòb la, l fè m konnen Mike gentan peye l, li menm leve. Kounya e gade m gade m wè l antre a rad sou li, sou l gradye. Lè m ap pale a zanmi an, zanmi an fè m konnen ke l ta gradye, pa gon moun ki reprezante pou li. Pa gen moun ki reprezante pou li. My God. Kounya Manou tèlman granmoun, Manou tèlman granmoun, Mike tèlman ap atake, li menm ap reponn bezwen Manou. Sa w ap fè nan ka sa menm? Oh, m te gen bagay pou ou. Tann. Mike abitye wè piti sa yo. Jodi a pandan l ap pase, li deside pou l pale avèk yo. Pandan piti a te a twal yo nan men ap souke, yo te fè yon ti poz pandan jounen an, yo pa t travay ankò. Mike antre vin kote yo. Mike moutre ke l se menm moun avè yo paske l te nan vi sa tou. Li al chita, l pran twal nan men piti yo, l ap jwe avèk piti yo. An menm tan, l tou pwofite ap pale a piti yo. Li di piti yo, m te nan lari an tou. M te konn pase mizè tou. Si m ta pran esplike nou mizè m pase, yo mèt kòmanse jodi a la, m pa t ap janm fini. Men yon sèl bagay m ap di nou mesye, pandan n nan lari a, nou se frè m, paske m te nan lari a tou. Respekte tèt nou. Pandan n ap siye machin moun nan, nou mèt te wè bous moun nan anndan machin nan te kite l pa pran l. Nou pandan moun nan ap mache 50 goud li te tonbe, pran l pote l ba li. Pa manyen sa k pa pou nou mesye. Paske gen anpil nan nou ki nan lari a la, gen dèfwa se fanmi nou k abandone nou, dèfwa se manman, papa ke n pa gen, nou pa gon pwòp, nou pa gon fanmi ki vle pran swen nou. Nou oblije pran lari a paske n pa gen lechwa. Men pran lari an, kenbe diyite nou. Se yon sikonstans ki fè n nan lari an. Men konnen sa k pou nou ak sa k pa pou nou. Paske nou chak ki nan lari a jodi a p ap fè vi n nan lari. Bondye gen plan pou nou chak ki nan lari an. Pa manyen sa k pa pou nou. respekte tèt nou, respekte moun pandan ke n nan lari an. M tèlman sezi kounya Manou, Manou, Manou mouri wi. Manou mouri menn. Kòman l mouri an? Avan e pandan m te sot, lè m te sot kote w la. Lè m t al travay la, m ap sot travay nan sware. Pandan m ap pase konsa, m wè misye kanpe yon kote avèk yon demwazèl. M te fè foto, m te montre w. Men ni. Yo, genlè kolerik menn. Ou toujou ap fè kòlè menn. Ah monchè, se sa m wè yo m oblije fè kòlè menn. Gade m wè, foto misye avèk fanm. Talè, talè, talè. Sa pa ka pa mennaj li. Èske w wè kote Manou pran l? Gen de fanm ki pap bay nèg li vag pou fanm. Ta pito fizye w. Oswa fout ou kout poud. Shit. Kounya sa w pral fè pou Manou la? Ben, kòm Manou di m se Mikey ki peye bagay la pou li. Mikey ki peye bagay la pou li. Kounya la m gen pou, oh! Ebyen sa m ap fè nan ka sa? Kòm Manou di misye reponn a bezwen l lan, m gen pou m montre Manou foto sa yo, an menm tan m ap tou met Manou, m ap tou mete l deyò al jwenn misye. Non monchè, ou pa ka met Manou deyò baz. E ti sè w li ye monwè. Sa w ap di konsa? Pa ka mete l deyò. A e kay mwen wi menm. M pa dwe Manou de A jiska Z non menn. On sèvis l ap rann li. Wi, ou pi gran monchè. Fò w pa panse konsa monchè. Yo, nan moman sa, m t ap rann yon sèvis pou l rive nan yon nivo. Wè nivo sa l rive la, l fè chwa l. A chwa sa l fè, tande non. A chwa sa l fè a menn, li ka marye, l ap gen pitit, al viv. Mwen m kite l viv ak fanmi l. Pa panse konsa menn. Manou se yon tifi li ye, e ti sè w li ye. Baz, m pa gen ni 1 ide m ap fè. Wè m p ap tande w. M gen sèlman mete l deyò, m ap annik montre l foto a, m tou mete l deyò. Enben fè sa w vle. L al jwenn misye. Fè sa w vle baz. M pa ka fè anyen pou ou baz. Ou wè kounya, èske w wè? Kòman w vle? Kòman w vle? Ou gen yon timoun nan kay w ap leve. E pa vre? Li leve nan men w. Li pral gradye, w t ap ba l yon presyon. Ou vin di w ap ba l kòb la, li di non l p ap pran l. Li gen yon moun ki ba li l. E li menm al gradye w pa menm konnen. Èske w wè sa bèl? Li pa lojik vre non. Men ou pa ka Li pa bèl, li pa bèl, men si moun nan pran wòl granmoun li, oblije ba l wòl granmoun nan nèt ale. De granmoun pa viv menm kote menn. Yo, fè yon ti pran pasyans pou li toujou menn. Ki pasyans sa frè m? Ki pasyans? Bon m poko pale sa avèl. M kite l antre depi avan yè. M poko pale avèl bagay de gradyasyon. E tann m ap tann li pale depi wè l tou ba m tou mete l deyò yon fwa. Bagay la tèlman domine m menn. Depi avan m kouche m pa ka dòmi menn. Non monchè ou granmoun baz, m pa ka di anyen nan sa non frè. Chwa w se chwa w baz, ou deside. M panse w pa t konn sa menm. Ban m di w yon pawòl menn. Manou te fè m yon bagay dènyeman la menn. Manou ap antre byen ta menn. Ou genlè pa di l anyen menn. L antre byen ta? Oh, m wè Manou byen ta, m di oh, kote w sot la? Oh, l granmoun. Oh, m sezi menn. Sa w konnen pase? M ap pale avè l byen nòmal, m wè l nève, oh, m pa konprann. Epi byen ta menn, lè sa menn, kote l soti? Sa w konnen pase? Ou konnen l nan chanm li, li gen dwa lè l antre a m pa konnen, m pa konn lè l anndan. An, li fè w wont? Epi moun sa yo vin di m kenbe l lakay mwen? A rezon. E jan m ap swiv la, wè si m kenbe Manou ka bay sa, li ka menm fout mwen pwazon pou misye. M ba w rezon baz, m ba w rezon. M ba w rezon. M panse w pa ta ban m rezon menm. Ti fi l ye menn, imajine w lè sa menn, li nan lari, hein, kote l prale, kote l soti ou pa konnen. E wòl granmoun li ap jwe, li granmoun, li granmoun, de granmoun pa viv menm kote, jan m di w la, de granmoun pa, de, kòm jan, de towo bèf pa mare menm kote. M ba w rezon, m ba w rezon. Konprann? Li fin granmoun, li rive nan nivo l kounye an se pou l al viv. Yo ann kite sijè sa menn. Aprè sa menn, sa k regle menn? Tout bagay anfòm menn, tout bagay anfòm anfòm. Ou konnen machin sa m di w m ap vann li la. Jan w di la e konsa n fè l. Nou leve la menn, bò lari a n chita menn, machin ki pou ba nou manje menn. Si w wè n fè yon jounen la n pa ka jwenn yon machin ki pase la menn, n ap manje twal n ap kaka twal menn. Pase twal la nan men nou e li ba nou manje menn. E konsa jan w wè l la menn. Paske yon jou, nou gen pou n soti nan lari a, menm jan ke m soti nan lari a. Sa k fè m soti nan lari a, se yon bagay yon moun te bliye, m te pran l pote l ba li jodi a, men mwen. Lavi m chanje, m gen dwa gen kay m ap dòmi e m gen machin. Jodi a mesye m pa gen lajan pou m ba nou. M pa ka retire nou chak nan lari a paske m poko gen ase mwayen. Men sèl kado m ap ba nou mesye, m ap peye yon restoran pou nou pou n al manje chak jou. De jou an jou mwen m ap pran swen nou. Yon jou konsa n ap sot nan lari an. Se konsa Mike te chita pale avèk piti yo, se yon bèl bagay. Li pa inyore piti yo paske l te nan nivo sa tou. E ou menm, zanmi m, chak fwa w wè nan lari, se vre gen yo k konn vòlè. Mefye de yo, men si w ka ede yo, ede yo, paske se pa tout ki nan lari a ki vòlè. Manou, pou mizè m pase avè w, pou si sa w remèt mwen jodi a, ou gen dwa gradye Manou, ou pa di m sa? Yo di w parèt wont, wont lekòl la, pa gon fanmi ki reprezante pou ou. Pandansetan m se gran frè w, m te di w m ap ba w kòb la jou a, kounye a ou menm ak gradye ou pa menm konnen Manou, poukisa w fè m sa? Kounye a e zanmi w k ap di m se lòt zanmi l fè siyen pou ou Manou. Kounye a w tèlman granmoun, ou tèlman granmoun, ou fè tout afè w pou kò w, pa vre? Franchman, m santi m bouke. M pa t janm panse ou te ka rive nan nivo sa ou rive la. M pa t janm panse ou t ap fè m tout travay sa ou fè m la. M sezi Manou. Kounya la mwen menm, Bladji, pou sè m li dwa parèt lekòl pa gon moun ki vin siyen pou li. E ou fè m konnen ou pa ta menm avèk mennaj ou m tande a ou pa al avè l. Poukisa ou fè sa Manou? Woy, Black G! M twouve w gen odas anpil wi, pou ta kanpe devan m pou w ap di m konsa, tout bagay sa yo m pa envite w nan gradyasyon m. An verite, yo te mèt te peye m jodi a m pa t ap ri. Ou fè m ri gratis wi. Oh, ban m di w, kòman w ta vle pou m ap gradye m di w sa? Ou di m konsa, ou pa paran m ankò, chèche konnen, chèche fè, chèche gen jwenn lajan m pou m al nan gradyasyon an, pa vre? M vin di w sa ou pa, se kòmsi ou pa t gon moun ki t ap gradye, kounye a la pou w wont, ou pa gen dwa wont cheri. Wont se yon volonte l ye, m pa wè pou ki rezon w oblije wont. Antouka, m panse se yon bagay ou t ap di m nan wi. Manou! Manou mache sou mwen! Pèmèt ou ale! An ou ale? Ebyen oke. Dènye fwa pou fè m sa. Rad ou m pral pran pou deyò. Ey, kanpe Manou, kanpe, kanpe, kanpe. E jodi a gradyasyon an? Poukisa? Ou pa wont kounya wap mandem poukisa Manou? Yè depi a midi wi m preparem. M kanpe la lèm wè m pa wè w m desann lakay ou wi. M pa menm desann lakay ou menm paske m pa alèz a Black-G, Black-G pa fòkòp avèm. Kounya wap mandem poukisa? Wal nan gradyasyon san w pa dim? Se zanmi w kap aprann mwen ke wal nan gradyasyon pa gen fanmi la Black-G pa vini. Sitou mwen menm antanke mennaj ou pou tout sakrifis ou fè pou mwen Manou, pou m pa ka al nan gradyasyon an? Poutèt kisa? Pou yon senp bagay? Kounya ou pa wont kounya wap vin mandem poukisa? Men baby, m ka konprann ou men poukisa se lè w resevwa m? La m merite kounye a? M pa merite antre lakay ou ankò? Hein? M t ap wè li t ap pi enpòtan si w te fè m rantre. Ah Manou, sa w di a e pa li ki enpòtan la. Sa ki enpòtan an, kòman fè ke w al nan gradyasyon an san ke w pa mete m alèz, ou pa di m. Ou konprann? M ap tann ou, ou fè m prepare lontan wi Manou. Men kòm e pa la w merite, men m te chwazi resevwa w la, men ann antre non. Antre vin pale avè m, vin di m sa w ap di m. Baby, vini non. Poukisa w ap imilye m konsa? Men mwen, men, e pa yon bagay ou gen pou di m? Pale non, m ap tande w wi. Chita, baby. Kanpe la, Manou. Pale, pale, m ap tande w. Chita non. Pale non, Manou. Te kòmsi w pale m. A pitit, ou mwen fon ti kanpe deyò a la pou n gad moun k ap monte, k ap desann. Nou fè twòp tan chita anndan. Men wi sè m, gon bon van deyò a tou wi. Fò n fè sa pi souvan wi. Men sa m ap swiv la wi. An pasan, kòman Seza ye menm? Seza anfòm wi. Tout bagay trè byen ansanm avè l? Ou pa tande l? A, sa fè kèk jou wi m pa pale ansanm avè l, ou konnen. Avanyè li te vin lakay la, li t ap mande m pou ou, m panse nou te pale wi. Ah ok, wa salye l pou mwen, ou konnen m gen yon lòt bagay m ap panse la pitit, chak jou gen yon lòt bagay m ap panse. A kisa w ap panse la? Pale a sè w pitit, di m non ban m zen. Sa w konnen yon jenòm, jenòm sa rele Mikey, men se zanmi m li ye wi, men m tèlman renmen ti gason sa. Tout sa m fè pou ti nèg sa, kòmsi m ta di w sa m fè yo anyen, yo pa anyen, yo pa reprezante anyen, m tèlman renmen ti gason sa. Mwen sa fèm renmenl konsa. Fè yon bagay pou li, sa l ye la menm? Di m non, ban mwen. Oh, sa gen wap voye zo nan kalalou konsa. E pa gason l ye? E pa fanm mwen ye? Sa w gen ou pa gentan sou men w? Ou pa gentan wè sa m pare pou li? Enben lè m vin la ansanm avè w, wa konprann. Antouka sista cheri, lè m fin genyen l nan de pla men m, m ap pote l, m ap vini avè l pou m prezante w l. Epoutan sè m, ou ka genyen l vre wi, men ou pa jwi l e si yo gentan rele non. Ah pa konsa bagay sa kounya, jan m renmen ti nèg sa pou m pa ta gentan jwi l. Antouka pou m al ekri l pou m konn kòman l ye. Ebyen ok madanm, ann antre non. Dakò bebe. Ok cheri. Bebe se pa fòt mwen. Kòman w ka konprann m ap mande w verite epi m konnen verite a deja ou pa vle ban m verite a. M te oblije ale pou kò m, men m pa wè pou ki rezon kounya la. Se padon m vin mande w paske m konnen m koupab. M pa t dwe ale pou kò m. Manou, ou konn sa k esansyèl la la kounya la? Gradyasyon an, se li k priyorite w. Li priyorite m tou, paske nou fè yon sèl. Men pou kounya la, pa gen yon bagay w ap di m la m ap tande. M met fotograf sou kou, m met zanmi m sou kou, kounya la pou sa, pou kounya pou fè m bagay sa la, kounya pou vin di m konsa oh se bagay se sesi sela, no, m pap pran bagay sa yo. Baby, m te fache nan moman, men eseye padone m kounya, ok? M pa kapab ankò, m pa santi m ok. Imajine twa byen m fin gradye, se kòmsi m pa t gradye, m pa gen kontantman lakay mwen vrèman. Kisa pou m fè pou w padone m? Padone w? Kòman m renmen sa, chak lè w fin fè yon bagay ou padone w, padone w. M te gen de moun ki t ap tann mwen nan biznis lan, ban m antre tande. W ap ret la, w ap ret la. Baby! Kisa m pral di avè w Manon? E pa ou ki te fè bagay ou? E pa ou ki te fè l? Kisa m pral di avè w? Kisa w vle m di w? Èske lang ak dan pa konn mòde? Li pa konn mòde? Ale, si w ap rete, rete. Si w prale, ale. M pa konn bagay w ap di la. M fache. Are you all my personal? Afè mwen menm, e mwen, e mwen k okipe. Isi a e mwen k okipe. Isi a e mwen k okipe. Vin pa wap flank ou deyò isi. Zanmi m, abòne pou swiv istwa sa a, ou pap regrèt.